Byenvini sou chanèl Nadi Haiti a. Se toujou yon reyèl plezi chak fwa m ap prezante yon nouvo videyo. Se toujou avèk chalè, avèk kè kontan pou m prezante nou nouvèl videyo sa jodi a. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvo aplikasyon pou kapab fè montaj videyo sou nenpòt telefòn Android. Kijan aplikasyon an rele? Kòm ou te wè l miyati lan ki se MasterKin! MasterKin se yon aplikasyon sou Android. W ap fè montaj videyo chroma key. Èske w konn sa k chroma key a? Ou pa konnen. Kisa ankò n kapab fè? Ou kapab fè yon moun ki kòmsi ou t ap gad yon fim kote ou wè yon moun oubyen nan yon videyo kèlkonk, ou wè moun nan mouri epi nanm li leve. Se avèk aplikasyon sa mwen vini jodi a pou m prezante nou. Epi kisa m ap fè? Pou m moutre nou ke tout sa m ap di nan aplikasyon yo reyèl, m pral fè yon demonstrasyon. Nou vle wè demonstrasyon sa avè m. E nou prale, mwen pral moutre nou kote m ap pran pòz ke mwen mouri, epi w ap wè espri m ap leve k ap gade m. Nou pral swiv avè m, rete, epi pa bliye bay videyo a yon like, sonje kòmante, sonje abòne. Ya, kòm nou te di nou deja, sa se kouto a, ou kapab wè l la byen file. M pral foure l nan fwa m. Ou sezi? Ou wè se jan m di w la la, ou kapab wè, ou wè jan mwen sot tonbe, mwen mouri, mwen leve, gras avèk aplikasyon sa sou Android, m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou w kapab telechaje l, pou w kapab mete videyo w sou, ou kapab fè videyo w, nenpòt ki videyo ke w ta vle fè a, w ap toujou ka fè l. Wè la, se sou aplikasyon, èske ou menm ki t ap swiv videyo a, e pa bliye abòne, pataje, kòmante, di m sa w panse nan videyo a e n ap tounen demen si Dye vle pou yon lòt videyo.